Abajo, debajo, bajo. Nou gen twa mo sa yo an espanyòl, yo toujou koz difikilte, ok? Gen anpil moun ki toujou pa konnen kòman yo ka itilize yo. Note byen, tou lè twa, yo vle di anba. Men se ki lè w ka itilize yo. Nou gen bajo avèk debajo, yo itilize yo pou ka espesifik pandan ke w ap mansyone ki kote sa pase, ok? Pa egzanp, los niños estaban jugando bajo la lluvia. Timoun yo, yo t ap jwe anba lapli an. Tengo mis zapatos debajo de la cama. M gen soulye m yo anba kabann nan. Ok, nou ka wè nan de egzanp sa m sot bay la, m mansyone ki kote m gen kote, m gen bagay sa yo. O ki kote aksyon t ap pase. Apre sa, abajo a li menm, jan lòt lan, se kontrèman avèk lòt de mo yo, ok? Li menm li pa mansyone kote an egzakteman. Pa egzanp, m ka anlè, ok, se toujou konsa, se anlè, anba, paske se anba la la vle di, ok? Pa egzanp, m ka anlè a, epi m rele yon moun, ok, moun nan anba, epi l di, ya te espero abajo, ok? Moun nan di m l ap tann mwen anba. Se menm. Dènye egzanp pou n fini se, mis papás están abajo esperándome, ok? Paran m yo anba, y ap tann mwen. Jan m te di nou an, yo anba, li pa mansyone ki kote, ok? Yo ka nenpòt kote anba, men li just di yo anba. Se konsa nou ka itilize abajo, bajo, debajo an espanyòl.